Gon pastè ki kite yon mesaj pou mwen, li di m, o kòman m kretyen m pè zam. M di misye pa konn zam la e manje li ye, e diri ak pwa. Sa, zam nan e rad pou met sou mwen. M di wi, ou pa konn zam nan e manje li ye, zam nan e diri ak pwa e rad. Zam e vyann. O, ou pa ka kretyen. M di wi e vyann li ye. M pa pè l, e vyann. E manje avè l. Ou konn wè? E m di nou, menm lè zam nan pa chaje, fò n pridan avè l. M pa bezwen pale w si l chaje. O, kòman m kretyen, m pa ka preche levanjil pou m kretyen, pou m pè mouri. E, e! M pa pè lanmò. M se sèl kretyen ki pa pè lanmò, men m pa pral chache l. A, a! M pa pè l non. Mwen menm kòman m pè lanmò a? Mwen m sove deja. Men m pa pral chache lanmò a tou. Bon lanmò li p ap chache mwen, m ap chache.